Maten, maten, tonnè boule m pa t ap vin fè emisyon Maten Deba. M pa t ap vini non. Nou vle pa konprann sa sa vle di. Kite m ba nou. Ces pays de l'Occident ont envoyé un message clair à la jeunesse haïtienne. Avec justement cette vidéo qui est donc en boucle sur les réseaux sociaux, k ap montre w yon chèf de gang ki nan prizon, non sèlman ki rich, epi k ap fè tann nan prizon. Epi tout moun ap gade videyo a, pa gen moun ki di anyen. C'est un message clair à la jeunesse haïtienne. Jodi an, se di Ameriken di nou, ok, men sa n gen nan men n la kòm jenès. Men ki wout lajenès la dwe, ke jenès la dwe pran. Se pou jenès la pran wout gang nan menm, paske li p ap gen pwoblèm, okontrè, lè l anndan prizon an, l ap pi alèz, e pandan l nan prizon an, l ap rich tou. Voilà donc le message, madame, monsieur. Vous écoutez Matin Débat. Al gade pou wè tout nèg ki se chèf de gang ki anndan prizon penitansye nasyonal oubyen Kwadèboukè, si yo pa gen bagay chè sou yo. Al gade tout nèg ki nan chèf de gang, ki te nan gang, ki nan penitansye, ki nan Kwadèboukè, si yo pa gen lajan nan men yo. Al gade pou wè. Ebyen se le message wi ki est donc lancé, qui est envoyé. Le message est envoyé à la jeunesse haïtienne. Jodi a yon jèn gason k ap gade sa a, 1, kounye a prizon pa di l anyen, paske anndan prizon li rich, l ap fè sipèsta, li mete tout bagay chè yo, li gen lajan chè, paske l ap travay pandan ke l nan prizon an. Paske l ap travay pandan ke l nan prizon an. E nan prizon l achte prizon an, li viv byen nan prizon an. Donk li pa gen pwoblèm prizon. Li pa gen pwoblèm touye moun. Paske pa gen anyen k ap rive l. Madanm, mesye, pa gen anyen k ap rive l. Donk se sa le mesaj, madanm, mesye. Jodi a yon jèn gason chwazi al fè gang. Ekoute, li klè, li montre l wi, li gentan klè. Li montre w li klè paske l pral fè gang, li pa gen pwoblèm. L ap gen zam nan men l depi l kwaze a polisye a, l ap tire polisye a. Pito se li k touye polisye a, tan l kite se polisye a ki touye l. Yo arete l, dwa de lòm pral nan mouda l, pral defann li. Epi l pral nan prizon dwat. Epi lè li vin nan prizon an, li toujou ap fonksyone kòm chèf de gang. Li toujou gen kontwòl lari a. E lajan l vin jwenn li nan prizon an, e l viv byen nan prizon an. E li fete, li fè fèt lè l vle, lè l pito nan prizon an. Vous écoutez Matin Débat. Madam, mesye, Ayiti pa gen tout peyi sa non. Ayiti? Ayiti pa gen tout peyi sa. Se pa Etazini n ye. Nèg bagay El Chapo nan prizon, bagay lòbèy. Ayiti pa gen tout peyi sa. Se pa Kolonbi n ye. Menm Kolonbi a, mon frè. Ayiti pa gen tout peyi sa. Donk, se le mesaj a la jenès ayisyèn. Epi tout moun kwaze bra yo, nou pa kwaze, nou pa pran mesaj la. Bon, menm jodi a demen maten, bon, afè m pa ta bon nèt. Bon, demen maten, afè m pa ta bon ditou. M pa ka manje, m pa ka fè anyen, m deside al nan gang. Sa nou pral di m? Dayè, m ap fè yon bèl chèf de gang, paske m se yon bèl gason, m byen kanpe. M gen gwo vwa, plis m gen pawòl m ka pale. Ou konprann sa m di w la? M ap fè yon bèl chèf de gang, wi. Sa k pase la a? E m eklere. M santi bon, m konn kote m achte bèl bagay. E m gen kontak atravè lemond. Bon, m ta fè yon chèf de gang. Vous écoutez Matin Débat. M ta fè yon chèf de gang, sa nou pral di m? Nou pral kritike m, ah, men wi, men nan gang yo te ye, gang nèg mikwo, nèg sa, nèg gang, se sa nou pral di. Epi apre? Bon, konbyen fwa n ap joure Babekyou? Konbyen fwa n ap joure Izo? N ap joure Ti Lapli? N ap joure 400 Mawozo? Epi apre? Jodi a e pa bon n ap bo yo? Jodi a e pa bravo n ap bat pou yo? Jodi a e pa bravo n ap bat pou yo? Wi, Izo kanpe, li fè mizik, ok? Izo fè mizik, li fè live, li chaje followers. Sa n pral pale la? Mwen Louko Desir m ta chèf de gang, sa n pral di? Sa m pral di? Sof ke se mwen ki konnen. E se nanm mwen m pral ipoteke. E sa se rapò pa m avèk Bondye tou senpleman. Men kisa yon nèg jodi a ou se jèn gason, apati de mesaj sa ke yo jwenn la, sa k ka anpeche l eksplwate mesaj sa? Sa k ka anpeche l jodi a pou l fè menm jan a Yonyon? Kisa k ka anpeche l? Kisa k ka anpeche l pran wout Ti Lapli a, pou l pran wout Izo a, pou l pran wout Babekyou a, pou l pran wout 400 Mawozo a? Kisa k ka anpeche l? Ekoute, madam, mesye, le problème est grave. Pwoblèm nan grav anpil. Pwoblèm nan grav anpil. Donk, jodi a, fò nou konnen egzakteman sa nou vle. E wikenn sa pral trè difisil. Gen pawòl pou nou. Gen pawòl pou nou. Wikenn sa pral trè difisil. Mesaj la nou jwenn li, tande. Mesaj la rive sou nou. Ces messieurs et dames du secteur privé, mesaj la nou jwenn li. Mwen t ap pale de kesyon peyi de l'Occident. Men peyi oksidan sa yo, tchoul yo, konze yo, kote yo ye, e nan mitan sektè prive a wi. Mesaj la, pèp ayisyen an kapte l, vous de ce secteur privé. Nou jwenn mesaj la, nou kapte mesaj la. Mèsi anpil. Paske mesaj la rive sou nou. Mèsi anpil pou mesaj la. Donk demen maten, madam, mesye, nou menm ki nan dyaspora la k ap tande Maten Deba, nou ka petèt gen lontan la, wè kijan m ap soye, m ap degaje anpil enèji. Wè nou menm nan dyaspora, nou ka petèt gen lontan la nou pa janm vin ann Ayiti. Enben, fè yon ti gade sou rezo sosyo pou wè ki eta jenès sa jodi a. Ki eta jenès sa jodi a la. Jodi a, yon jenès ki pa al lekòl, epi dezyèmman k ap fè edikasyon l sur les réseaux sociaux. On jenès ki nan mizè e ki vle soti tèt li, di m ki kalite peyi w ap gen demen maten. Di mwa. Di m ki kalite peyi w ap genyen donk demen maten. Madam, mesye, ekoute. Gon lòt mesaj wi nan videyo Yonyon an. Gon lòt mesaj nan videyo Yonyon an. Wi, paske isi a e maten deba k la.